nan zòn nan. Mesye, pa gon pyès, mesye. Bon, sa yon lajan Venezuela, sa yon lajan Guatemala. Bon, bon, serye, bon, m pap ka tcheke medam yo deyò a. Kote lajan? Pa gen kòb? Non, m pa gen kòb. Bon, m kwaze ak on vakabon kanmenm nan wout la. Ya, bon, m kwaze ak on vakabon kanmenm, kanmenm, kanmenm pou m brase l pou m fè kòb. Ya, m kwaze l, m pa ka pa brase youn la pou m, m pa ka pa brase youn pou m fè kòb. M kwaze youn kanmenm pou m brase l. Yo. Sa gen la men? Sa gen la men? Ou poze men? Ou poze men? Yeah, men, sa k pase? A pa mwen matè a men. Nan yon kote renmen peyi a non, apa. A monchè m poze men, ou konnen men, nèg pa mache men. A gen yon fre konsa, kote w pral la? Monchè, yon moun ki voye yon kòb pou mwen la men, 500 dola ameriken men, m pral wè si m jwenn moun nan la men. Bon, ki bò w pral dèyè kòb sa men? Monchè, li pa lwen men. Yon bèl ti distans men m panse kote a te pre men, tank mache yo di m yon bèl ti distans li ye. So, sa, ou konn sa k pi lèd la men? M pa gon goud pou m pran taksi la men. Oh, a monchè, bagay malè kon. W ap sot lakay ou mèt la, ou pa gon goud pou pran taksi. Depi lakay ou, te dwe pran pwòp machin ou, ou te ka konnen kote ou prale a mèt la, sa w ap fè la menm? Monchè, sa w di a e verite men. So, m panse kote a pa t lwen men. E pandan m rive nan wout la men, m mande enfòmasyon. Ak gason tou w ap soti men la, w pa san goud nan pòch ou mèt la. Non, bon, m pa genyen men. Si m te genyen m t ap soti. M pa genyen men. Imajine w, men, w ap wè bous mwen blanch men, men. M pa gen anyen ladan men. M pa gen anyen. Kounya sa w vle, sa w gen la menm? Monchè men, m p ap ba w manti men, ou mèt prete m yon ti kòb men. W ap tann mwen la men. W ap tann mwen la. Ou prete m yon ti kòb, m ap tounen ba ou l la ankò. Yo, frè m, ban m di w sa. Ou wè kòb sa menm, se yon kòb yo ban mwen pou m pote ale pou afè lopital, yon moun ki malad byen mal pou y al peye lopital la pou moun pase. Ou konnen kijan medsen isi yo ye, mèt la. Depi w pa peye, moun nan ou ka konn kijan bagay yo ye. Ou konn sa vle di non, men. A monchè, men, a monchè. Men mèt la, si m retire la, m ba w yon goud ladan l la, mèt la. Kisa w di la? E vi moun yo mete an je la, e mèt la. Yo, m ap ba w plis wi, men. W ap ban m plis? M ap ba w plis ke sa, monchè, 500 dola ameriken wi, men. Baz. Ou pa konn konbyen 100 dola chanje? Wè mwen menm m pa janm nan pale anpil avèw. Espò tande papa. Ou di m konsa aprè Tony w ap ban m pi plis. Ya, ou mèt tann mwen la. Wè mwen m se nèg konsa menm, mwen m renmen reyalite. Men ou di m mèt kanpe la. Monchè w mèt kanpe la monchè. Aktyèlman la, 16 è, may woule. 16 è 30 m ap tann ou la. A monchè w mèt tann mwen la monchè. A monchè w mèt ban m inèdtan men w mèt tann mwen la men. Kòb la ale nan lopital la pou moun nan kapab jwenn kòb. A rapid rapid monchè. Wè baz, wè m ap ba w kòb sa. Ya. Anvan m ba w kòb sa m ap montre w sa. Ou wè sa baz? Sa e pa pou Pè Nwèl m genyen, e pa pou bèl flè m pote. A monchè men. Paske wè si ke ou pa remèt mwen kòb m baz, ak sa m ap fann tèt ou. A monchè ap remèt ou monchè. Ok, m pa renmen wè, men m tou wè kòb la m bay m konte men m wè. Men valè m te genyen m tou ba ou frè m. Pase monchè. Wap pot kòb la pou mwen baz, m ka pot kòb moun yo bay. Monchè wap pote l ale monchè. Map pote l ale frè m. Wap pote l ale. M pa petèt ou avèk sa lakay ou frè m. Monchè ou mèt poze w men. Wè tout moun kote ou rete. Ou mèt poze w men. A monchè. Pa gen pwoblèm mwen ben ok frè m. Map vini ou mèt tann mwen la wi men. Pa gen pwoblèm tèt frèt la. Ou tande men. Pa gen pwoblèm, wè la m kanpe baz. M ba w 30 minit. Nou pa nwi men. Enben ok frè, pa gen pwoblèm non la. Si w pa wè mwen tcheke m nan va. Sa w konnen k pase la frè? M gen anviwon katrèdtan k antre la avèk yon nèg la. Yon nèg ki vini patnè m vin kote m nan tou sou tou. Ke mwen misye wonn, misye konn ban m baz li rete bay. Epi kounya misye vini misye prete yon kòb nan men m, mèt la yon kòb m t ale di yon bagay. Misye vini misye prete kòb la nan men m, misye di m li pral chèche kòb dola nan men mwen. Bon, ou konn bagay mèt la. Depi w jwenn pi plis wap pran. Oh oh! Sa w konn misye frè frè m. Mwen misye prete kòb mwen, misye pa janm tounen ba l. M gen anviwon katrèdtan kanpe la, misye di m kanpe la talè l ap pote. M ba misye 30 minit mèt la. Misye poko janm ka vini menm. Baz, wè baz. M pral lakay mwen la baz. M pral lakay misye la. Wè, m pral lakay misye la. M ap pete tèt misye anba bal baz. Men misye pa janm fè sa l fè a ankò. Donk menm lè misye ban m kòb la pi 10 000 fwa la valè kòb la m pa bezwen l baz. M ap fè misye respekte moun. Pou lòd. Yeah, yeah. Enben oke frè m. Pa gen pwoblèm nan la. Non, w pa bezwen tcheke m, w pa bezwen tcheke m. M ap nèk m fè bagay ak sa epi m jete m baz. W pa bezwen pè. Lakay misye mwen pete tèt li. Yeah, yeah, yeah. Ok, se Non, se dwòl man. Oh, mwen menm pou nèg fè yon bagay konsa man. Misye menm, misye egare monchè, sa pou nèg sa. Mwen menm wi. Ak ti mawozo panse li ka vin bo sou mwen. Kiyès? Mwen menm. An serye? An misye depanse? Mwen, mwen. Hein? Non monchè, mwen m te di misye m pral bon sou, mwen m mache bon sou tout nèg nèt, mwen kou m ap fè sou. Ou wè, m gon patnè m Chili la, misye yon kouzen m li. Ou wè misye, misye pa janm voye anyen mwen. Monchè m pral di misye m gon pwojè la pou m fè yon biznis menn. M pral rele misye la menn, misye voye yon bras ban mwen la. M pa nan bagay sa avè yo. M nan bagay sa avè yo. M pral rele misye la, m pral di misye m gon pwojè la epi la gon bras anlè m. Epi m fini, epi dan. M pa nan bagay sa. E kou m ap mache fè sou yo menn. Oh. Alo kouzen, sa k ap fèt? Monchè kouzen pa m menn, sa k regle menm? Kòman w ap bouje? Monchè w konnen, nou poze n ap bouje wi papa. Ah bon lage kouzen m pa tande w menm. Kòman fanmi yo ye menm? Ah ou konnen nou la menn. Monchè tout fanmi yo ok wi. Tout moun anfòm menn, tout aktivite la ou konnen, tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm wi. Monchè m gon pwojè menn. Ou konprann sa m ap di w la menn. M gon pwojè menn pou m fè yon biznis menn. Ou konnen m ap bezwen yon ti kòb prete menn. Monchè m ap bezwen yon ti kòb prete menn. Pou fè tout sa k depan de ou menn, pou wè kòman w te ka jere m. Ou konprann sa m ap di w la? Ah ou gon pwojè? Ah tèt chaje. Ou gon pwojè ebyen la. Li bon menn. Ah ok ok. Pwojè li la. Ah ebyen ok. Ah w ap bezwen kòb pou ranfòse pwojè a. Ebyen, pa gen pwoblèm non kouzen. Bon, ou konnen, depi se yon bagay ki pozitif, se ke m ladan l. E kidonk, ou konprann, fè tout aranjman epi w a di m lè m voye kòb la pou ou. Ou konnen kouzen w p ap lage w nenpòt sa w ap fè. Monchè kouzen ou konnen lòt semèn wi papa w ap bezwen kòb la. Ou konprann sa m ap di w la? W ap bezwen kòb la lòt semèn, monchè, pou m reyalize tout bagay menn, ou konprann? Pase depi w voye l pli vit ke posib, monchè biznis lan ap fèt pli vit ke posib, ou konprann? Pase nèg pa ka ret chita menn, ou konprann? Nèg pa ka ret chita, ou konnen fò n òganize tout bagay. Ya, ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen, lè w fè transfè a menn, w a ban m yon bri. W a ban m yon bri lè w fè transfè a pou m ka al pran kòb la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non, ebyen n a pale. Tchaw. Ebyen ok, pa gen pwoblèm kouzen, pa gen pwoblèm, pataje, rèd, bon nou kouzen w la nenpòt bagay. Dakò, anfòm, rèd. Oh Bondye, lè m rive m al travay la. Byen pase la lakay mwen la, koule gwòg mwen la, mwen pa nwi mwen menm. Zafè yon nèg la yo di alò pa koule gwòg ou, wikenn li ye, gwòg li ye. Antre non. Sak pase menm? Respè a wi. Ap fè bagay sa. Sak pase? Ap fè bagay sa menm. Sa m fè bagay. Kòman m vin chache baz? Kòman m vin chache? Banm di w bagay menm. Bon, kisa w gen pou di m baz? Ou pa kapab di m sa w mete m kanpe yon kote mèt la, hein, pou pakèt tan, kanpe m bò yon lari, kounye a si yo te pase mwen, yo te fouye m te jwenn zam sou mwen, lapolis te tire m. Sa w ta pa di avè m baz? Banm di w bagay baz. Ou wè m te mete w kanpe m di w m t al chèche kòb la. Lè m rive kot moun nan, moun nan pran nan blokis baz, li t ap sot kapital li pran nan blokis. Epi m rete m rete moun nan pa janm vini menn, m ale. Moun nan ban m randevou demen si Dye vle menn pou m vin chèche kòb la pou m ka ba w kòb la. Kiyès ou bay randevou demen si la? Mwen menm ou bay randevou demen si Dye vle a? A monchè, bon si yon semèn pa touye w, yon jou pa ka touye w menn. Non baz, pa fè m sa, pa fè m sa, pa fè m sa baz. Non, gade ou vin lakay w la, ou pran kòb moun epi ou vin bwè gwòg avè l, pa vre? Non men nou konnen. Mwen menm, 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 ou kite m sa m bezwen, m te kite yon moun sou kabann lopital, pa vre? Tandiske mentnan ou menm ou vin la, ou pran kòb mwen nan men m, ou vin fè sa yo avè l. Sa kisa sa vle di baz? Sa sa vle di? Di m non, kisa sa vle di? Monchè baz, si w panse manti m ap ba ou menn, m prefere ba w kenbe telefòn nan menn. Si w panse manti m ap ba ou, m ta prefere ba w kenbe telefòn nan. Wi. Yon bon telefòn li ye menn. Pa gen pwoblèm. Men gon lòt bagay ankò, si m ba w kenbe, si w al ak telefòn nan, bon sou kisa moun nan ap rele m? Pou m ka al dèyè kòb la demen. Kisa misye di m sa? Paske kou sa pa pou mwen baz. Non monchè. Kòb mwen m bezwen. Fò m ba w kòb la demen si Dye vle. Men pou bon mwen, pou sa w pa t ban mwen deja. Ou te mete m kanpe, se kòb la w t al chèche avan wi. Epi kounye a w vin mwen pil pawòl sa yo, kounye a w vin mwen de antre nan konsyans mwen, pil lobèy pil bagay. Bagay sa pa pou mwen baz. Ya baz, e moun nan m pa t jwenn jan m te di w la menm. Moun nan ap rele m jodi a la demen si Dye vle, 5 è boul, m pral pran kòb la epi 5 è in kòb ou nan men w. Yo baz, wè demen si Dye vle frè m. Wè m ap vin la demen si Dye vle. M ap vin la demen si Dye vle, demen si Dye vle m ap vin la, ou konn sa w ka jwenn? Sa m ka fè w kado sèlman. Paske mwen m pa konn nan jwèt avèk moun baz. A monchè, m pa. Paske il s'agit de lajan, fò w wè nan ki kontèks, ki sitiyasyon ke m te ye m ba w kòb la. Mwen m dakò lè moun ap soufri pou m ede moun nan. Men w pa konprann sa baz. Ou pa konprann sa. Pa koute kòlè w monchè, desann kòlè a. Non pa konsa mwen m pa jwe avèk nèg sa yo monchè, pa konsa. Pa fè m sa monchè, m pa vle, m pa vle avèk fig la. Misye mouye telefòn nan. M pa vle avèk jan de nèg sa yo baz, m pa vle avè nou mesye. Misye mouye telefòn nan wi. Pa janm di mwen kèk, wè kote misye baz, m ap vin la baz. Wè sa, chyen, chyen, kèt, yo m lage. Bon, a misye ki bagay misye vin fè la menm? Yon ti lajan m. M pran nan men nèg la, misye ap pale. Kote misye pral jwenn lajan sa? Bon, demen si Dye vle, bon, m pral ka yon ti gangan m mete yon pwen lafimen sou mwen. Bon, m wè kot misye ap jwenn lajan sa. Monchè, al nan va, tande papa. Bon, m pral moute pou ou. M pral moute pou ou. Depi maten yon lapli ap tonbe nan kò moun fè enpeche moun sòti. Kounya kou m fè yon ti sòti a la menn, men l ap farinen la. Pwoblèm yo ap. Bèl machin ap pase la. Machin nan bèl. Chaje. Yo! Ki la man? Poze wi frè. A poze men. Wap bay la. Ah, tè a men, mesye. Wa tè a wap swiv. Ou byen fre konsa wap swiv. Monchè, ah monchè, menm lè nèg gen papa nèg gen pwoblèm wi menn. Ki wè moun gen la? Monchè, wè m nan zòn nan la menn map pase menn. Monchè, m pa nèg nan zòn nan. E poutan, e pa dat m wè w la non, pase w. Misye di l ap tire m. Misye di l ap tire w? Bon, misye di l ap tire m papa paske menn, misye te prete m yon ti kòb menn. Monchè, m poko gen kòb la pou m ba li menn. Misye di l ap tire m e m poko gen l pou m ba li, m pa konn sa pou m fè menn. Ou konn sa m ap chèche nan zòn nan la? Monchè, se yon ougan m ap chèche nan zòn nan la menn, pou m wè si m te ka jwenn li pou m ka mete yon ti pwen sou li. Ougan? Ban m di w. Zòn nan gen 3 ougan. Ban m fè yon ti kanpe. Gen 3 ougan. Premye a, se pa fin twò bon non. Se pa fin twò bon non. Dezyèm nan, sa, kòdyòm pa twò anfòm. Ya, antre de. Sèlman la, m ta pwopoze w la, twazyèm nan. Ya. Misye fè bon ti travay wi. Ya. Men misye pa rete lwen non, misye rete anba a la. Ok, ok, ok. Nou prale? Monchè, fò w ta mennen m lakay li wi papa. Ya. Wè. E pa te chèche m pa chèche non men. Kounye a tout bagay ou nan men w. Ban m mennen w anndan. Ya mennen m anndan. Men ni frè m, men ougan, degaje w. Pa rete non men. Monchè, mèsi wi papa. Anpil respè wi men. Konnen lasosyete. Papa, m nan kay la wi. M nan kay la, m nan kay la. Sa w vin chache? Monchè, nèg ou gen pwoblèm. Pitit gason gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou? On nèg ki pwomèt mwen di l ap tire m, li rale zam sou mwen. Ay, on ti kras bagay, on ti bagay piti. M vin chèche on pwen disparèt, papa. Ay, on ti bagay tou piti. Lè misye tire zam nan sou mwen pou m disparèt pou m ale. Ay, sa on ti bagay, on ti bagay tou piti, piti, piti. Papa fò travay pou mwen papa fò travay pou mwen. Pitit ou gen pwoblèm. Fò travay pou mwen pitit ou gen pwoblèm papa. Ya papa. Trape yon grenn nan chak zèl yo. Vire yon grenn nan chak. Ok, ok, papa. Wi, men yo wi, papa. Ay. Ay, mwen gen pwoblèm anpil wi. Mwen gen pwoblèm anpil. Si w pa prese, mouche ap etenn ou. Ebyen sa k fè m prese vin la wi, papa. Prese, prese, prese. Pale sou pawòl ou. Pale pawòl ou. Pale pawòl ou. Pa gen pwoblèm, papa, pa gen pwoblèm. Pale pawòl ou. Touswit, touswit. Pale pawòl ou. Ok, papa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Balèn sa pou lè w rive lakay ou, mete l anba tèt ou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ann ale, papa, ann ale, papa, m bezwen travay cho, papa, m bezwen travay cho. Chouchou. M ap chache yon fèy. Mwen pa konnen ki jou m a mouri. M a mouri yon jou samdi swa o. Jou antèman mwen dimanch a katrè. A detè a lanmen timoun o. Jou lanfè nan o goufe. Mwen pa vle ale mwen prale. Anba lanmè a m pral chache yon fèy. Mwen pa konnen ki jou m a mouri, m a mouri yon jou samdi swa. Jou antèman mwen dimanch a katrè. Ay, mwen vin chache yon bagay wi. Ya vin chache yon bagay papa. Ay. Woy. Ou pa di m kiyès ki la non papa. Ay, se mesye Junior ki nan ba la. Ok, ok, nan ba la. Nan ba la. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ay, bon vin chache ya. Ya. Ay, bon, m ap pran kou. M ap pran kou, m ap pran kou papa. M ap pran kou papa. M ap pran kou. Ay. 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 Woy. Oh. Ale, ale, pa gen pwoblèm. Ale, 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 pa gen kè, pa gen kase. Ale, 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 m ka wè w. Ale, ale. Pran pou l ale, pou l disparèt, pou l ale nan wout li. Ale. Boule m. Mwen rayi vye moto sa menm. Chak lè moun pral yon kote l tou benyen bay moun pann menm. Ak pase w. Trayi moto sa poutèt sa wi menm. Ak gen menm frè m ka ede w? Patnè a ki mennen Anyèl lakay la wi. Wi mwen menm. Men se sa moto a gen la ba w pwoblèm nan. Chak lè m pral yon kote sou moto a menn, moto a tou benyen wè pou banm pann menn. Moto a tou benyen banm pann, tonnè boule m. M ap vann li m achte yon machin. Men, vann pou n vann li, n ap vann yon moun. Epi tou, ann kite bagay sa menm. M pa ka wè m t ap rive la papa. Men nou tou kontre la. Men kisa pral fè la menm pwoblèm nan? Banm di w. Yo, papa. Fò w poze w papa. Vi w an danje menn. Talè a la m mennen yon nèg ba ou. Kòman? Anyèl? Wi, a. Ou sonje misye? Non. Ou pa sonje misye? Ou te fè yon pwen pou misye, m te mennen w lakay misye menn. Ah, ok, ok, m sonje. Ah, monchè, men m t ap di w menm, lespri w menm, kote l ale? Ban m di w. Fò w konnen papa, misye move nèg misye, misye zak malonèt sèlman l ap fè wi. Bay moun manti, fè move zak ou konnen an. Di moun yo fè tèl bagay sou li, tèl bagay epi tou manti. Kounye a la, si w kite moun vin dekouvri se ou menm ki bay misye pwen sa a, l ap fatal pou ou wi. Mwen m tou di w sa. Kisa w vle fè ak mouche? M pa konnen ou pou granm, ou gran frè m. Ou konn sa w pral fè avè l? Nou pa sa w vle fè avè l, m ap fè l avè l pou ou. Men menm frè m. N ap disparèt li? Bon, m pa konnen, m ba ou gran papa. Degaje w. Men nan lè nou ye lakay nan mezon m nan, vini, pita la, vini. Enben oke papa, enben gaye pou nou. Lage pye w papa. Sa n ap fè a pou nou fè, se disparèt n ap disparèt li, nou disparèt li. Wi. Enben nou fin pale papa. Ap bay manti toutan, bay manti toutan, toutan. Nou pa bay moun manti toutan. Sèl zak malonèt ki pou mwen, m gen enpresyon sèl sou mwen, misye poko fè yon zak. Men sa n ap pral fè, n ap vann mouche, n achte yon moto ki bon. Ou fin pale, men lage non papa. Men mwen la genlè m ap pwoste misye wi. Men kaka, men misye sou vitès li menm. Sa n ap mèt. Kòm dat map tann Aniel la mesye, m poko janm wè misye. Kilè misye manti lap ban mwen? E m konnen m pa jwe avèk sa m peze pou Aniel. Hey! Map tann misye depi maten m pa janm ka wè misye menm. Bon m serye kounya. Sa gen la Aniel? Pou dat map tann ou depi maten m kanpe la map tann ou, ou banm randevou m pa janm wè w menn. Pa fòt mwen non baz, m te gen randevou a yon nèg la l tap fè yon kòb pou mwen menn m t al chèche kòb la. Men menm ke sa w konnen w te gen randevou avè m ou te blo misye menn. Pa fòt mwen menn, ou konprann sa ap tou la menn. M konnen lajan menn, lajan ou bezwen lajan men ou te sipoze rele m pou te avèti m sa ou di w pral vini. Ya men mwen menn ou te tou bezwen men mwen pale cho menn. Well, m tande gwo kout la, m tande gangan avèk nèg moto a di konsa yo pral vann ou achte machin. Gangan avèk Lens. Ay, nèg ki te ba w pwen. M pa konn sa w fè menn. Men kòman nèg yo, nèg la fin banm yon pwen menn epi nèg la bezwen vann mwen met sou li ankò. Mwen konnen e konsa. Yon nèg bezwen achte machin yap vann ou, li achte machin. Kisa w fè? Se elimine w ap elimine tout. Se elimine l ou fin. misyon. Ou wè, m ap ba w yon misyon. Ou konn ki misyon m pral ba w? Ou pral chèche jwenn ak Gangan nenpòt fason. Kon di moun yo, le ou la fason, w ap fè jan ou konnen pou elimine misye. Ah, ou konnen, depi w di m elimine, Gangan deja mouri. Ya, fò w fè yon fason pou elimine misye, paske. Gangan deja mouri. Ya. Mwen m tou di w sa, Gangan deja mouri. Ou konnen fanm m ye, m ap mete yon taktik pou m moute m renmen Gangan, e m elimine Gangan m fini. Misyon an nan men w wi. Ah, baz, ou konnen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, baz. Men, lage non. Men pa gen pwoblèm, baz. Onè la sosyete. Pwoblèm papa, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm wi. Ah bon papa. Wi, yon leson vin pase la papa. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm papa. Ki pwoblèm? Ah, m gon pwoblèm la papa. Si m kòmanse esplike w la, m gon pil pwoblèm. M pa bezwen di w, se bat kat la w ap wè ki pwoblèm mwen genyen papa. Papa, gen anpil pwoblèm wi. Bon, depi m vin la, pwoblèm mwen ap rezoud. Deja, pwoblèm mwen rezoud deja. Hey! Fanm, fanm pwoblèm anpil. Di m non papa, sa ki pwoblèm ki genyen? Pa pot kleren? M pot kleren papa. M konnen w renmen kleren. M konnen w renmen kleren. Men kleren papa. Ay! Bon kou? Ap pran kou papa. Non m pa bwè papa, m bliye doktè pa vle m bwè. Pa byen papa. Kaka. Ou te fè konplo pou te vann Daniel. Djòb sa yo, jodi a nou tout mouri, bann malpwòpte. Nou mouri. Gèt manman nou. Daniel konsa, malpwòpte a mouri, paske malpwòpte a te bezwen fin bal pwen pou l touye l, m wè Daniel pou m di l sa. Alo Aniel. Hey lady! Sa k ap fèt? Ebyen papa, m touye nèg la pou ou wi. Oh ok ok. Ou touye misye wi? A monchè misye pap banm pwoblèm nan bren ankò. Ou wè pwen sa, pwen sa rete sou mwen sèlman. Kounya se kòb pam nan map tann wi pase nèg la fin baw pwen an la, li te bezwen detwi lavi w ebyen m fin touye l pou ou e kòb pam nan map tann la. A machè pa enkyete w pou lajan machè, pa enkyete w pou lajan map rive sou ou, pa enkyete w. Se ou map tann la wi, map tann ou demisyone nan baz wi. Ou konnen m pa jwe. A machè, ou pa bezwen ap di wap fè tèt mwen, ou pa bezwen enkyete w pou lajan m tou map rive sou ou. Ya jondi a demen si vle map rive sou ou snèl snèl. Ya pa gen danje, pa gen pwoblèm. Ya tchaw. Ok, pa gen pwoblèm.